Gaye bagay adan. Si yon moun vini, lage vye jip, vye kilòt atè. Si yon moun parèt la pou yo ka fè m wont, pou yo pale m mal. Li a nan mizè, sikonstans lavi sa fè m pase anpil mizè, yon seri timoun san papa nan men m, pou mwen m pa konn sa m ap fè ansanm avè l. Vye kabann nan ban m ranje l pou si yon moun ap parèt la. Bon jodi a m pa gen anyen pou m kite pou yo non, sa m ap fè m kite pou yo la? M al nan jaden an m pa jwenn anyen. Jodi a gen youn ki rele Silvina menm, tan l renmen mwen, mwen menm m pa konn sa m pral fè ansanm avè l. M fè yon ti chita sikonstans lavi sa ye konsa. Hey! Sa pwofesè sa t ap fè maten an la menm? M pa konn kisa l t ap fè. Hey, maten an, kisa l t ap di la? Hey! Bon menm mwen menm di mwen menm premye fwa m wè pwofesè konsa wi. Bon mwen menm depi lè l depi l vin nan klas la la bon m p ap okipe l menm menm menm. Depi l antre nan klas la la m ap soti deyò. Mwen m deja kontan deja mwen menm m pa m mete tèt mwen atè defwa pou m pa pale. M pa konprann pwofesè sa menm. Li lèd. Tèt li grenn. Se pwofesè sa sèlman grenn ou menm sa sa grenn ti dominiken rele. Oh wi se wi la pitit. Mwen m pa konprann sa menm. Eh an menm tan e Kizina, sa w vle pou fè l la jodi a? Ah jodi a m pa bay anyen anyen anyen. Tout sa m te etidye lakay yo. Kòm si depi m parèt lekòl la m ploup m kontan. Bon se yon sa ki pa fè yon fwa se nan tèt mwen m ap M pa pran anyen anyen anyen. Sa bon jodi a. Ann al fè yon ti kanpe nan lonbraj sa la. Santi m bouke. Lekòl sa tèlman cho, m pa kilè pou m tèmine avèk lekòl sa pou m tèmine avèk bagay sa yo la. Afè lekòl sa ap bay mwen pwoblèm. Chak jou lekòl, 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 lekòl. Bon, m bezwen fini rad la pou m bay bagay sa pou m al aprann sa m bezwen aprann. E ou, sa w ta renmen aprann? Premye ane enfimyè. Tande non, ban m di madanm. E manman m, sa n ap fè avè l? Lè manman m ap viv la, manman m gaspiye pou nou, fò nou pran tèt nou mezanmi. Depi nou di m pa ka dòmi nan kabann sa, mwen ap panse avèk bagay sa. Pase mizè. Bagay sa grav. Ey! M bliye di w sa pitit. M gen yon randevou avèk yon atis yo rele Bòs Jeffly. Ki bòs Jeffly sa? Yon bòs Jeffly. Li sou, li rete dèyè, pa dèyè. Bò yon kay yon mesye ki rele Chami ou Djami konsa. Yon atis li ye. Sè m, ou konnen mwen m pete, m pral pran vakabon fè w bo gwòs la pou nan lari a sè m. Non e pa sa, se yon randevou m te gen avè l epi m ap jis pase pou m pou wè l. Li konn ap fè egzèsis deyò a la, m ap annik pase epi m fè m al kote. Randevou? Ou gen fò konnen m fè sa, m ka di moun sa. Non, ou pa, e pa anyen grav sa ye. Sista? Oh. Ann ale non, paske ou konnen nou prale. Pou manman m pa pote bagay pou nou. Ann ale. Bon, se kisa n ap manje? Kòman w ye? Waw! Waw! Men kòm se si la. Merci beaucoup. Men felisitasyon la. Ça va si. Ok, ok. Epi pa bliye m te di w bon bagay pou ba w. Wi, Alvandou, kòman w ye? Konnen depi la. Anfòm? Malgre mwen kite elèv yo ale kite m nan spò a la, ou konprann? Wi, ou te di m sa. Ou pa panse m t ap wè w la non, m jis te panse avè w, m di m konnen w ap la ki fè m pase. E jounen an, kòman w pase jounen an? Ou konnen gras a Dye, nou la, ou konprann? Aktivite yo, manje tout sa. Trè byen. Ou konnen n ap fè ti egzèsis. M pa vle twò manje pou vant mwen pa tèlman gwo, ou konprann? Se sa k fè m ap fè ti egzèsis la pou m kase kò a, ou konprann? E an pasan, nou p ap tèlman pale anpil paske mwen gen randevou avèk yon lòt atis. M sipoze ale pou m al bay sèvis. Sonje m te pwomèt ou yon bagay. E sa m pwomèt ou a, m ta swete. Dayè ou yon bèl timoun, m ta swete, paske m tolere w, m ta swete pou w kapab pran sa an konsiderasyon. Ou konprann sa m vle di? Men ou ka pèmèt mwen di kisa l ye? Bon, se jis yon chèk. Se jis yon chèk. M chwazi fè w plezi kòm yon kado. Yap. Lè sa Kevin ale la, li pa nan mesaj, li pa janm. Pou bay sa, sa m wè la, se pa menm. Dakò? Men ou frè, ou vin fè spò konsa. Non, ou konnen, depi nou se atis, ou konnen nou sipoze fè valè tèt nou antank atis. Se byen. Ce n'est rien, ce n'est rien, ce n'est rien. C'est ce que je. Ça. Merci beaucoup. W ap wè bank lan, wè bank lan ladan, so w al pran. Ok? Byen, ok, merci beaucoup. M te jis pase si m te wè w. Merci. Dakò. Wi. Ok. Merci beaucoup. Dakò, au revoir. Hein. Faites prudence. Ou fè m fache la, wi, depi talè ou mete m nan menm eta. Wi. Sa pa anyen. Hey, hey, Bonswa, manmi. Bonswa. Silvouplè, Katiana pa la? Li poko vin sot lekòl non. Oh, oh, apa manmi an frape pòt, fèmen pòt la. M ap rete la jodi a, m ap tann Katiana depi. Chak m vin la, m pa janm jwenn li. M ap chita la, m ap tann li. Oh, Silvina, men zanmi m nan m t ap pale w de li a, m di w m pa t janm wè l la. Oh, gade Katiana. Oh, sista cheri, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm, m pa wè w. M la wi, ou menm? Ki bò sa? E mari w? Li pa pli mal. Bon, m vini kot manman w lan la, m mande pou ou, manman w di w al lekòl. Sa k regle menm? M ap fè efò. Kòman aktivite yo ye? E ti dam nan, sa l ye pou ou? Non, sa se sè m wi. Bonswa, ma chérie. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Byen, ou anfòm? Mwen anfòm. A, m pa rete non, m gon bagay m pral regle la, m prale. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Anben, ok. M ap rive lakay la. Dakò. M ale, cheri. Dakò, sè m. Mwen menm manmi se. Kòman w ye? Nou byen. Epi pa gen la non timoun, petèt m al nan jaden an jodi a, m pa jwenn anyen. Mwen pa jwenn anyen pou m ban nou. Oh, e pa M pwofite pou nou pa fè diskisyon sa. Non timoun sa nou pa m pap fè diskisyon fò nou viv wi. Bon e si m ta mouri jodi a, m ta tonbe mouri, èske nou pap viv? Se pa nou k ap rete pou nou viv? Nou pa m pa nan diskisyon bagay sa yo. Mwen anfòm, m al nan jaden an m fè yon bagay kite pou nou, m pa jwenn anyen. Bon m al kot vwazin nan pou l vann mwen yon bagay, li di m non l pap vann mwen, li di m dwe l twòp. Mwen menm sikonstans lavi sa mwen m pa konn sa l ap pote pou nou timoun. Se sa m ta ofri nou, piga n al nan koze gason kounye a, pou nou jwenn sin pou nou poze san nou. Pandan m mete nou lekòl la, nou bat nou aprann, epi tou, Bon, m al benyen, nou pale twòp, m al benyen. Bon, mwen menm konsèy, ou pa janm tande konsèy moun. Ou mèt al benyen. M ap pale avè w pitit mwen. Sa avè w m ap pale paske li menm matmwazèl Katiana sa li pa janm tande lè moun ap pale ansanm avè l. Pran tèt ou pitit mwen. Aprann lekòl, kounye a la pou tounen yon bon moun pou sa eseye pou l peyi nan mizè nou an. Pou Katiana m pa benyen konte sou sa menm. Se sou ou m konte, poutèt nou pa gen papa, se mwen ki papa nou, mwen ki manman nou. Se pe di m, esplike m de ki moun li ye, pou m konn ki moun li ye anvan pou nou ansanm avè l. Epi tou, nou poko rive nan laj pou nou renmen. Bon, lavi a fè nou mal vre, men nou poko rive nan laj pou nou renmen, tande. Wi manman. Konsèy sa m te ka ba w. Sa se ke w konsa. Nan kisa? M jwenn yon atis ki t ap pale avè m. Mwen pa t janm konsa. Jodi a pandan m ap soti lekòl, li ban m. Sa chèk la pitit mwen? Li ban m yon chèk manman, yon chèk. Sa k rele konsa? Ou konnen m te di w gon moun k ap pale avè m. M pa t janm di w sa, yon atis k ap pale avè m ki gen vwa bèl fanm. Kounye a jodi a li fè kè m kontan, li ban m yon chèk. Non mwen e pa pou chèk w ap di a. Mwen m di w. E pa chèk manman, kite m pale w pitit mwen. M di w pa nan koze jèn gason. E jèn gason, se bezwen yo bezwen konnen w pou yo gaspiye w apre pou yo lage w. Wi, se vre manman. Nan mizè sa nou ye la, m pa ta renmen pou yo ba w pitit pou yo lage w nan lari, mwen menm pou m ap sonde fra. Nou pa gen papa e mwen ki papa nou, mwen ki manman nou. Wi, se vre manman, men m pa wè l sou blan moun pou sa. Men mwen, m wè se yon moso papye sa ye, m pa avèk tchèk li ye non. Se pa tchèk manmi, chèk. Men mwen, m wè papye sa ye, sa l ye la, sa l di la? 100 000 dola. Oh! Kounye a m pral retire w nan ti kay malere sa ban nou nan gwo kay. Ok, ok, ok. Se sèl ou te ka fè l pou mwen pitit mwen poutèt fanm yo bay pou manzè sa k al benyen an, li nan tou nan benyen l al benyen an. Bon mwen menm fanm sa li menm, m mèt ap pale ansanm avè l, li p janm tande m. M kontan dèske w pran konsèy manman w tande pitit mwen. Ok manman, mèsi. A ben ok pitit mwen. Ebyen manman m ap vini, ou pa fè anyen? M pa fè anyen non, m tou mèt nan jaden an m pa jwenn anyen. Ale al benyen, pita mwen pral gade si m jwenn yon bagay ankò, m mèt fè yon ti patat mabouch pou nou na manje. Ebyen dakò manman, m ap soti. La m pral achte yon bagay pou manje ak mami. Ok. Kite bagay li. Mezanmi gen yon seri timoun. Bon sa yo rele pou tifi sa k al benyen an m pa konprann li menm. Sa m mèt ap pale ansanm avè l li pa pran nan konsèy. Bon men sa k konprann mwen an men l parèt li dwe konnen ki ba nou chèk. Bon Jezi m ta renmen pou nèg la itil li pou l pa nan pase mizè pou nou ede ak timoun sa yo twòp. Se sa m ta mande w. Zam mwen t avè m tout jounen, ou konprann, e li k ban m lavi, tèt mwen fè dimanch, li te kouraj li kale, m pa ni pa manman ni papa. Sa m di la, sèl bagay misye fè m, ou wè bòy Jesi, big patnè m misye ye. Misye fè m yon bagay, m pa ba w manti. Ou wè, m mande Bondye loray kraze m.